Salut salut guys e byenveni nan nouvèl videyo sa ke The Innovators Team LLC pote pou nou. Andan videyo sa nou pral pale de 3 etap enpòtan nan pwogram pawòl ke administrasyon Joe Biden e Kamala Harris te deside mete pou Ayiti, Kiba, Venezuela ak Nikaragwa. Men guys, avan m kòmanse devlope topik sa pou nou, Kite m ouvri yon ti parantèz sou 2 dat trè enpòtan. Si ou te deja gen tps guys, ou gen jiska 27 mas 2023 pou renouvle li. E si ou pa fè sa, ou kapab nan kouri guys. Dezyèm dat enpòtan ke map sinyale nou guys, Li konsène kòb ou dwe nan taks ou pou ane 2023 a. Sa vle di si se ou menm ki te gen pou peye taks ane sa a, dènye dat pou voye peye IRS se 15 avril 2023. Si ou pa peye, ya pral penalize w. Men ou kap evite sa guys. Ou ka just mande yon ekstansyon. E ekstansyon sa yo ka ba ou l jiska 15 oktòb 2023 pou ou peye si ou te dwe. Guys, misyon m se ba w enfòmasyon, paske m konnen lè w gen enfòmasyon ou ka pran bòn desizyon, e depi w pran bòn desizyon, w ap ka fè gwo koze epi tou moun p ap ka pran w pou inyoran. Guys, premyè etap nan pwosès pwogram pawòl Joe Biden nan, Se mwen menm ki te deside monte sou website uscis la, mwen kreye yon account online e ranpli fòm I-134A, demand sou entènèt pou vin yon sipòtè ak deklarasyon sipò finansye. Nan kèlke zè, uscis te deja voye yon resi pou mwen. E andan resi sa a, li te tou genyen nimewo case mwen an. So, si yon moun di w li fè aplikasyon sa a pou ou, li sipoze voye resi sa a pou ou. Oubyen pou l voye nimewo a ba ou, konsa ou menm w ap ka konnen moun nan te fè li vre. Sou chak desizyon uscis pran, l ap toujou voye yon notifikasyon ba ou sou email ou te mete nan account lan. Donk mwen se la mwen toujou resevwa tout notis mwen yo. E lè m resevwa notis mwen yo di gen yon aksyon ke yo pran sou aplikasyon m te fè a epi mwen menm m ale nan account online mwen an pou m verifye kisa yo di m. Si ou bezwen gade kisa ki nan resi sa guys, Wap just klike sou dokiman, lap ouvè sou fòm pdf, kote ke wap ka prente l si ou vle oubyen save li yon kote kèlkonk. Dezyèm etap la, uscis voye yon konfimasyon notis pou mwen apre 22 jou mwen te fè aplikasyon sa, kisa yo di m nan konfimasyon an, yo te revize fòm I-134 ke mwen te ranpli nan non benefisyè a. Nou konfime ke fòm I-134 ou a sifizan ase, alò n ap fè benefisyè a konnen konfimasyon sa a epi n ap ba l tout enstriksyon yo dwe swiv pou yo jwenn otorizasyon pou yo rantre Ozetazini sou pwogram pawòl sa a. Benefisyè an pral resevwa de lèt nan imel li. Se egzakteman pou sa menm ki fè ou mete imel benefisyè a. Lèt ki di ke li konfime, oubyen ap, sa vle di konfime isi vle di apwouve. Dezyèm nan, se yon lèt ki gen yon online access code, kote ke benefisyè a li menm pral gen posiblite pou li ouvri yon account online pou kont li sou sit uscis lan. Benefisyè a ap genyen pou li tape uscis.gov epi l ap kreye yon account. Enstriksyon te deja nan lèt akseptans la ke yo te voye ba li an. Imedyatman ke benefisyè an login anndan account sa a, l ap gen pou li verifye enfòmasyon pèsonèl li yo, tankou non l, dat de nesans li, email address la, nimewo paspò l, dat paspò a ap ekspire, adrès li ann Ayiti, elatriye. Si benefisyè a gen lòt manm nan fanmi li tou ki te apwouve nan menm pwogram sa a, li ka just ajoute l. Isi lè m ap pale de manm fanmi, m ap pale de fanmi imedya. Fanmi imedya se pitit, madanm, mari, pitit ki pako marye oubyen ki pako gen 18 an. Se yo li ka tou ajoute nan account li kreye online la, san li pa bezwen al kreye yon account online pou chak moun sa yo. Lè w fin ouvè account lan, w ap gen pou reponn kesyon sou koze vaksen. Men, tout repons sa yo dwe yes. Fòk ou di wi, ou konnen ke ou pa dwe vwayaje ak yon timoun ki pako gen 18 an. Si ou pa ka pwouve ke ou se paran timoun nan, fòk ou gen yon otorizasyon nan men w ki legal, ke paran yo siyen e otorite legal yo siyen ladann tou oubyen ki notarye guys. Aprè ou fini submit enfòmasyon sa yo bay Custom and Border Protection ke yo rele CBP, ou pral sou Apple Store oubyen sou Google Play Store pou w download app sa ki se CBP One. Kreye yon account, lè w fini ou pral login sou li. W ap bezwen rantre non w, nimewo paspò w, dat de nesans ou, dat paspò ap ekspire, epi alien number yo te ba ou nan lèt daseptans lan. Lè w fini, w ap genyen pou skane paj ki gen biyografi w nan paspò a pou eskane l. Epi, w ap fè foto vizaj ou guys. Depi w te voye yo avèk siksè bay CBP guys, m ba w garanti nan mwens ke 15 jou ou sipoze jwenn travel dokiman w nan. Mwen menm bò kote pa m, m toujou resevwa travel dokiman kliyan m yo, moun mwen yo, nan mwens ke 24 è dòloj. Genyen moun ki ekri m ki mande m èske yo ka kreye yon email account pou timoun nan tou. Gen yon moun ki di m pandan l ap gade Facebook li wè yon moun ki di li oblije kreye yon account avèk uscis tou pou timoun nan. Oubyen n dwe gen yon email pèsonèl pou timoun nan. Guys, ou pa bezwen bagay konsa. Bon, se yon timoun ou genyen, depi w te kreye, depi w gen yon email, menm email pa w la, yo kap toujou itilize li pou timoun nan lè y ap fè aplikasyon an. Paske lè w ap kreye account ou avèk uscis, ou p ap menm bezwen fè yonn pou timoun nan. Ou just ajoute l. Pa menm yon timoun, kèlkeswa manm nan fanmi w, alò m ap pale de fanmi imedya, mari w, madanm ou, pitit ou, elatriye. Gen yon lòt moun ki di m ankò, moun ki sipòte l la di l, li pa ka jwenn resi an pou l voye pou li, paske li te deloje. Guys, si yon moun di w yon pawòl konsa, li nan manti avèk ou, paske. Koze pawòl sa, tout bagay fèt atravè yon klik online. Pou te voye aplikasyon ale, se just yon klik. Ouvè account online pa la, se just yon klik. Resevwa email la, ouvè account ou. Pou CBP, se just yon account ou. Tout bagay fèt online nèt, guys. Pa gen kesyon, voye email nan adrès. Si moun nan di w sa, pa dòmi sou sa, chèche yon lòt moun ki pou sipòte w nan pwogram sa. Paske se pa yon pwoblèm, menm si w te gen plizyè moun ki voye aplikasyon ale pou ou, li pa ilegal, guys. Paske si moun nan di w sa, la m doute trè fò ke li voye aplikasyon ale pou ou vre, guys. Guys, misyon m se ba w enfòmasyon, paske lè w gen enfòmasyon ou ka pran pi bòn desizyon. Mwen se Jules Fritz de Innovators Team ki te voye mesaj sa pou ou. Mèsi. Reyisi? Kominote w pa reyisi? Li pa fè sans. E sa k fè mwen kreye chanèl YouTube sa jis pou m pote enfòmasyon pou nou. Pataje videyo a, like, kòmante. Ou menm ki vini premye fwa sou chanèl sa, pa bliye abòne, son ti klòch la aktive l, konsa lè m mete yon videyo YouTube ap voye notifikasyon ba ou. Se Jules Fritz Thermidor, le CEO de l'Innovators Team, ki te pote mesaj sa pou nou. Swiv rèv ou, rèv yo konnen chemen an. Tchaw tchaw!